Adriano, apa avan feyton an kòmanse ou pa di moun yo sa pou yo fè si yo ta renmen ankouraje bèl travay ke nap fè an? Pou nou ede fanmi an grandi pi plis, m ap mande nou pou nou toujou like videyo nou yo e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E konsa w ap ede fanmi an grandi pi plis e lè sa tou n ap plis ankouraje pou nou pote nouvèl epizòd pou ou pi rapid toujou. Merci mon chéri. Bonjour Adriano, ça va? Wi madam, ça va. Mwen gen yon bagay trè ijan pou m pale ansanm avè w. Ebyen ann antre non pou n pale. Mwen santi gen yon bagay ki pa oke, pale avè m, kisa ki pase, ou gen yon bagay ak Esmeralda Adriano? Mwen t ap twouve sa lèd anpil si gen bagay pou ta aprann san se pa mwen ki ta pale w de sa avan Tati. Ou kòmanse fè m enkyè wi, pale non Adriano. Anfèt, oh mon Dieu, mwen pa wè kote pou m kòmanse. Tanpri, pale avè m non Adriano, ou vrèman fè kè m kase wi. Se Esmeralda ki dekouvri ke m te deja gen yon moun nan vi m Tati. Hein, kisa, kisa w di m la? Wi Tati Suzy, sa w tande a se sa e se laverite malerezman. Men jis ban m kèlke minit pou mwen eksplike w avan w kouri jije m tanpri. Ok, m ap tande w Adriano. Ou gen dwa an koup fizikman, men moralman, mantalman e menm fizikman tou, ou santi w selibatè. An gwo, jis pou m di w ke se vre ke mwen gen yon moun nan vi m deja, men se tankou mwen t ap respire san vrèman ke mwen pa t ap viv. Men poukisa se Esmeralda pa m nan w chwazi al foure nan bagay sa Adriano? Se vre ke se pa mwen ki ta chwazi Esmeralda, men depi lè ke m fin kwaze Esmeralda a, imedyatman mwen retwouve souri m, imedyatman mwen retwouve gou lavi. Youn nan rezon mwen pa t vle ba li laverite, se paske mwen te met nan tèt mwen ke m ap fini pa fè reyalite sa devni le passé, jis pou m reyalize rèv mwen ansanm avèk li. Malgre mwen te fè plizyè tanta pou mwen te mete l okouran, men li pa t janm gen chans tande mwen Tati. Mwen renmen l Tati. Tanpri ede m Tati. Mwen konprann ou Adriano, e m viv yon istwa parèy deja. Ebyen w ap ede m Tati? Non Adriano, e sa pa vle di pou m aplodi w pou otan, paske tout moun pa reyaji menm jan fas ak yon reyalite ou yon verite ki te kache. Paske gen de moun ki fin fè w konfyans, imedyatman ke gen bagay ke li vin okouran ke w pa t janm mansyone l oparavan, li ka pran sa kòm yon gwo trayizon, e sa ka menm koz tout verite ke ou vin ba li aprè, pou li menm tout se yon mansonj, kidonk li foure tout nan menm panye. Wi Tati, tout sa w di yo se laverite. Erezman ke ou konn sa, paske li pral entèwoje pwòp tèt li avèk anpil dout, kote ke li ka menm doute de santiman ke ou te gen pou li an. Paske, mansonj se pi gwo faktè ki ka detwi espwa ki te genyen nan yon relasyon Adriano. Fòk ou eseye konprann sa. Mwen renmen l Tati. Menm si ou ta pran m kòm yon gwo blofè, tanpri konsidere sa kòm premye verite ke mwen ba ou. Mwen renmen Esmeralda, mwen renmen l, mwen renmen l, kwè m tanpri Tati. Gen bagay ou pa oblije repete l pou moun kwè w, paske m ka wè sa deja atravè rega ou, e menm chè de poul k ap leve sou po w lè w ap pale de li. Fason ou mete santiman w anndan pawòl ou pou eksprime w de li, sa sifi pou m wè ke ou renmen l anpil. Men ou komèt yon gwo erè Adriano. Èske ou pa kwè ke li ka padone m Tati? Mwen pa ka di w anyen Adriano, paske Esmeralda pa renmen moun ba l manti. E mansonj se youn nan bagay ki te brize kè li nan premye relasyon ke li te genyen deja a. Se kòmsi ou te vin mete yon abse sou klou ke li te genyen an. Tanpri ede m Tati, paske si Esmeralda kite m menm souri m ap kouri kite m, menm lonbraj mwen ka pè pwòp tèt mwen. Je t'en prie Tati Suzy, ede m. Je connais ma nièce, elle est strictement prudente. Men sèl avantaj ke ou genyen se ke ou se premye nèg ke l renmen nan eta sa. Mwen panse meyè fason pou w genyen konba sa, se fè sa ke ou te swete fè a, ki se fè reyalite a devni le passé. Apre sa, ou panse l ap padone m, Tati? Mwen pa garanti w anyen, men omwen ou ka tante rekonkeri l. E Esmeralda p ap janm dakò pataje yon moun ke l renmen, vwa pou li ta jwe dezyèm plas nan vi w. Aprezan, balon an nan pye w, Adriano. Tanpri, sere anvlòp sa pou Esmeralda pou mwen. Tout sòm sa? Men, men. Kote w jwenn avè l, Adriano, e sa pou Esmeralda fè l? Anfèt, mwen te ba l yon lòt mansonj ankò. Mwen te di l ke m pa gen kòb, men se pa t laverite. Orevwa, Tati. N a gen tan pale. Esmeralda se yon timoun ki soufri anpil nan vi l depi byen aprè lanmò sè m nan. Li toujou fè efò pou kenbe tèt li malgre li gen anpil difikilte nan lavi. Poutan, papa Esmeralda se te yon miltimilyonè men malerezman m pa gen nouvèl li depi byen lontan e manman Esmeralda te fè l konnen ke papa l mouri. A bon, men kòman fè li pa t gentan rekonèt li? Manman li t ap travay kay yon mesye, yon jou swa mesye an te sou, li vyole l epi li te tou vin ansent. Ebyen, sa k te vin pase annapre? Lè li vin mete mesye a okouran, li te fè revoke l pandan li ofri l yon sòm kòb pou achte silans li e pou li te jete Esmeralda. Jimajin byen ke li pa t dakò si Esmeralda toujou la. Wi, sè m nan pa t pran l nan men l e li te prefere al viv an pwovens pou li fè Esmeralda an kachèt, paske mesye a te prètatou pou achte imaj li, paske mesye sa se yon mesye ki te genyen trè gran renome. E alafen, Tati, kòman sa te vin tèmine? Men finalman yo di m ke li te vin kite peyi a e fè yon lòt timoun, men timoun sa te vin mouri nan aksidan pandan ke li pa t ka fè lòt pitit ankò. Yo te vin di sè m nan ke li te fin fou annapre ap mande pou li, se si ke se Esmeralda ke li te bezwen konnen, men sè m nan pa t janm vle. Epi sa te vin rete konsa? Non, te vin gen yon kouzen manman Esmeralda ki te voye yon foto ba li lè l te bebe paske li te peye l pou sa afen ke li te fè plis rechèch pou retwouve Esmeralda. Aprè anpil ane vin ekoule, mwen pa t janm pran nouvèl misye ankò jiskaske sè m nan vin mouri. Se kama k ap kale misye wi, poukisa se lè li fin pèdi pitit li an nan aksidan li vle rejwenn Esmeralda? Antouka, nan vi Esmeralda, mwen pa sèlman vle devni nèg li, men yon bon zanmi, yon bon papa e yon bon fanmi pou li. Lavi pa fini pou toutan, men yon jou kanmenm, li gen pou l regrete sa l te fè Esmeralda a, e m ap travay pou non Esmeralda respekte tout kote paske li merite pou l toujou fyè de tèt li. Mèsi Adriano paske ou chwazi fè fyète bebe m nan, paske li merite l pou otan. Mwen swete ke ou aranje tout bagay nan plas yo. Tanpri Tati, mwen konnen nan moman sa moral li ba anpil, men domaj li pap vle m rekonfòte l, pale avè l pou mwen, fè l souri pou mete l nan po l, mwen pa renmen wè lè l ap soufri. Men se djòb mwen Adriano, se pou sa ke m nan vi l. Mwen pa pouse Esmeralda, men se kòmsi se mwen ki te pote l nan zantray mwen. Esmeralda se tout rezon ki ban m fòs pou m kontinye lite nan vi sa. Mèsi Tati Suzy, mèsi paske w tande m. Mwen gen yon lòt bagay toujou konsènan travay Esmeralda a. Anfèt, li p ap sanble vo mye ke w reponn. Se ka Esmeralda k ap rele w konsa. Allô chérie, ça va mon amour? Tati, dis-moi que tu m'aimes s'il te plaît, tu me manques beaucoup. Tu sais très bien que je t'aime très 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 fort mon cœur. Je t'aime ma chérie, tu me manques aussi. D'accord Tati, on se verra très bientôt. À plus tard Tati. Bye ma fille, je t'attends avec impatience. Se sur ke li strese anpil. Pafwa lè l ap chèche atansyon nan men m konsa, se lè li gen yon soufrans k ap wonje l nan fon kè l, men li pa jwenn fason pou dirije pèn li. Pauvre Esmeralda, li pa merite sa. Ok, fòk mwen ale Tati. Mèsi paske w te chwazi tande m. Fè tout sa w konnen pou bay rasin nan fòs, sinon flè an ap fini pa deseche, menm si li ta byen wouze. Bonne route mon garçon, que Dieu te protège. Jacques, m ap mande w yon sèvis, silteplè. Wi madam, pale avè m non. Lè patwon nan vin la, di l ke mwen fin fè tout sa ke m ta gen pou m fè jodi a, mwen pa la, mwen soti. Men se pa vre, mwen nan chanm mwen an, m ap repoze m. Ebyen dakò madam, mwen pwomèt ou sa, ou mèt konte sou mwen. Ebyen dakò Jacques, mèsi anpil. Jacques, kote ou? Men mwen wi patwon, men mwen wi. Ou pa wè Esmeralda pou mwen? Li te di konsa patwon pou m di ke lè w vini ke li gentan fin fè tout travay li yo e ke li soti. Men se pa vre non patwon, li anndan chanm li an li kouche. Ebyen oke Jacques, bon bagay. Mwen pral fè on ti benyen Jacques, n a pale talè. Oh mens, kèt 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 kèt. Gade mwen kite machin a lave a ap mache nan douch Adriano a. Kòm li sot pati se sur ke l ap nan chanm li an, ban m kouri al etenn li. Waw, gad kijan dlo a jele jodi a mesye. Oh, dezole, dezole, mwen pa t konn si w t ap benyen. Se machin nan mwen te vin etenn. T'inquiète, se pa yon fantom ke w wè, jan m te byen ap panse ansanm avè w la. Ou ka ban m pase kounya mesye? Ou mèt kite machin nan, m ap etenn li pou ou. Men kounya, jis kite m montre w ki efè ke w fè sou mwen. Ne me touche pas Adriano, si w ap etenn machin nan, ebyen ban m soti pou m ale ok. Arrête, laisse-toi aller, mwen konnen w byen anvi sa tou. Arrête Adriano, arrête Adriano. Ale bebe, ale bebe, kite m karese w. Ay, ay, lâche-moi Adriano. Ay, ay. Adriano, lâche-moi, je ne t'aime plus. Men mwen lache w lontan sa bebe. Ok, laisse-moi passer maintenant, je t'ai déjà dit que je ne t'aime plus. Ah bon, tu m'aimes plus? Si w pa renmen m ankò ou ka di m poukisa tout spèm sa yo nan dwèt mwen san m poko menm penetre w? Ou pa renmen m ankò men mwen toujou irezistib pou ou, humm se yon lanmou pwograme cheri. Se yon tès ke m t ap fè w, ou toujou renmen m Esmeralda e ou pap ka goumen ak santiman sa paske li twòp pou ou e de menm pou mwen tou, ni nou pap ka fè sanblan paske pwòp kò nou ap demanti nou. Ban m pase. Pa janm oze fè m sa ankò, lè w bezwen pwofite rele fanm ou an pou l satisfè w ok. T'inquiète. Je t'aime aussi ma belle. Waw, se te jis enkwayab. Adriano tu fais quoi encore là? Mwen pa gen anyen pou m di w ankò e si se manje ke w vin dèyè li poko bon ou mèt ale se vèso m ap lave. Poukisa se nou Esmeralda? Poukisa mwen pa t rankontre w avan ke m te pran yon lòt moun nan vi m? Esmeralda, se pa jan de vi sa ke m te prevwa pou ou. Sa fè m lapèn pou m wè yon ti senp erè arive retire souri sou vizaj ou, o pwen ke yon paradi mwen fin ofri w devni yon lanfè k ap detwi w. Siteplè Esmeralda, aksepte kite travay lan, m ap aranje m pou Chantal pa voye manda ba ou akoz papye yo ke ou te fin siyen an. Tanpri Esmeralda. Ou dwe panse si m la se pou m vin ranpli espas ke ou te vle pase an entimite ak madanm ou an? Quelle idée! Men m pa yon moun ki janm fè lach Adriano, e m p ap kouri pou pèsonn nonplis. Petèt ke chak fwa ou wè m devan zye w, w a sonje ke gen yon inosan k ap soufri an silans sou konsyans ou. E se pou sa mwen vle w demisyone imedyatman Esmeralda. Mwen pa ka wè w k ap soufri devan zye m. Mwen renmen w twòp. Pou le moman, jis fè kòmsi ou pa wè m Adriano. M ap kite travay lan lè ke mwa mwen bout, e aprè mwen pwomèt ou ke w p ap janm tande pale de mwen ankò Adriano. Se pwomi. Apre ou fin disparèt la, mwen vle ou pwomèt mwen yon bagay. Sèlman yon grenn favè ke m ap mande w, tanpri Esmeralda. Se kisa l ye menm? Apre ou fin disparèt nan vi m nan, pwomèt mwen menm si w ta tande ke m mouri nan yon aksidan nan chèche kote pou m divèti tèt mwen ak yon boutèy kleren nan men m, menm si kò m ta kraze, w ap vini nan antèman m jis pou ofri m yon beze. Byen petèt ke mwen ka mouri otreman, swadizan pa yon bal oubyen yon ovèdoz, Men lesansyèl mwen ta renmen ou prezan nan antèman m, sa ap sifi pou m ale anpè, menm si m konnen ke mwen prale dwat nan lanfè. Se sa ke ou ta vle? Wi, sa ap pèmèt mwen fè wout la an souriyan. Il sifi ke m konnen ou te wè m pou yon dènye fwa, menm si mwen p ap ka gade w, men emosyon w ap fè m santi prezans ou. Mèsi pou manje a, men m pa gen apeti, ni ou pa bezwen retire pou mwen nan soupe an. Bòn nwi. Kòman m ta fè la pou m ta fè Esmeralda al wè matant li? Petèt li ta remonte moral li. Bonjou patwon, kafe w la sou tab la wi, ou vle mwen pote l la pou ou? Poukisa w ap fè m sa Esmeralda? Konbyen fwa mwen di w pa rele m patwon, rele m nan non m? Non, se nòmal piske se patwon m ke ou ye. Mwen vle ou fini ak bagay sa jodi a ok, an palan mwen vle ou pote lèt sa bay matant ou Suzy pou mwen. Men m pa an konje e m plen travay pou m fè. Sa tou se yon travay ke m ba w fè, kidonk w ap pase m lòd tou? Yo, freo sa k gen la? Poze wi bro, kòman bagay yo ye dèyè a menm? Kounya Chantal pa la, wap fè dezòd nan kay la, fanm nan tou anba pye w. Kibò sa freo, bon menm pale fanm nan pa vle pale ansanm avèm. Men ki plan ou genyen freo pou retire tèt ou nan bagay sa? Ou te manke m anpil anpil ma chérie. Ou te manke m anpil tou Tati. Mwen pote yon bagay pou ou wi men se pa grand chose. Kèlkeswa sa ou ta pote a, se prezans ou k ap toujou parèt pi enpòtan nan zye m bebe. Kòman w ye bebe, ou anfòm? E travay lan, kòman sa ap bouje pou ou? Wi Tati, travay lan trè byen e moun yo trè saj. Ou pa pran nouvèl Adriano Esmeralda, li pa rele w? O Tati, vin chita non, vin chita pou nou pale. Jan m bezwen tou fon ti repoze m la avan m retounen nan travay lan pita. Non ma chérie, ou mèt al repoze w nan chanm ou an pandansetan m pral prepare yon bagay nan kizin nan pou ou. Tchaw freo, mwen te kontan pale avè w. Mwen menm tou bro. Oh Tati chérie, apa w te la, ou gentan fini? Pandan w ap fè sanblan, ou te bliye sere bwat konprime ou an tou wi. Men ou gen pwoblèm ensomni Esmeralda, poukisa tout konprime sa yo? Oh Tati, ban m tou eksplike w travay la non, kijan bagay yo ye. Sispann chanje sijè ok, mwen ta renmen konnen poukisa ou toujou prè pou ede m simonte pèn mwen pandan ou toujou ap kache m pa w yo hein Esmeralda poukisa? Tèlman mwen mechant ke sa ki fè ou toujou chwazi pa di m anyen de vi w? Adriano gen lòt fanm Tati, nou kite, se domaj. Kidonk, meyè solisyon an se tiye tèt ou pezape ak sedatif, Poukisa ou pa eseye aranje sa avèk li pito puiske ou deja nan yon soufrans ke w pa ka menm kontwole? Kanpe, Esmeralda, pou m ka pale ansanm avè w. Gade m nan zye cheri, ban m di w yon bagay. Gen moun ki ba w manti se yon fason li fè pou l konvenk ou e pou posede w pi vit paske l konnen verite an ka tou tiye w sou wout li. Men se yon fason li fè pou li sovgade w. Sa vle di ou aplodi mansonj li an tati, sa vle di li gen rezon avèk manti ke li ban mwen an? Non ma chérie, mwen pa di ke l te sipoze ba w manti, men malgre tou misye renmen w, jis gade pou wè nan ki nivo paske si li vle w vrèman, l ap prèt a tou pou l fè w posede l, pou ou sèl nan vi l bebe. Mwen p ap janm padone l tati, e mwen te deja avèti l, e fòk mwen fè l santi nan ki pwen ke li fè m mal. Sa se yon moun tipikman ki depresif k ap pale la. Anplis w ap konsome somnifè. Reziye w Esmeralda, mantal ou pa anfòm cheri. Kite matant ou ede w bebe. Tati, pa bliye ke ou toujou renmen Robert, e youn nan rezon ki fè ou pa chwazi marye avè l se paske l poko met prensip nan lavi l. Ebyen se de mèm pou mwen ak Adriano. Mwen poko prè pou m padone Adriano e m pa kwè ke m ap janm padone l nonplis. Ou jis nan yon enpas ant sik ak sèl. Ou renmen Adriano, men mal li yo ante w. Men depi santiman ou pi fò ke tou, kwè m si w vle w ap fini pa padone l yon jou. Kidonk, ka pa m nan diferan ke de ka pa w la. Atan, mwen gen yon meyè ide pou m kòmanse montre l ke se pa li menm sèlman ki konn jwe tou. Mwen pral pran telefòn mwen pou m rele Bruno. Nan plede jwe lè ou ta deside vin serye a, men jwèt sa ka fè w pase tèt ou nan betiz. Reziye w Esmeralda, aji tankou yon moun ki mature, byen ke se pa fòt ou, men eseye konbat depresyon sa tanpri bebe. Alo bebe, apa depi lè nou fin pale an mwen ap plede rele w mwen pa janm ka jwenn ou ankò, sa k pase cheri? Sorry Bruno, mwen t ap pran le tan pou m reflechi ak desizyon ke m anvi pran an. Jis vin pran m pita lakay lan m ap bezwen w pou al depoze m yon kote siteplè. Ebyen dakò bebe, m ap fin aranje m, m ap vin dèyè w talè konsa. Ma fille, mwen se matant ou, mwen ka ba w yon konsèy, men mwen p ap ka fè chwa pou ou, ni di w sa pou w fè e pran desizyon pou ou. Alors, fais ce que tu veux, mais à toi d'assumer les conséquences. Pa enkyete w tati, mwen konn tout sa m ap fè. Mwen prale wi tati, mwen te vrèman kontan wè w. Mwen menm tou ma fille. Mwen te vrèman kontan pou si bèl moman sa ke w te fè m pase a. Mwen espere ke se pa yon dènye fwa. Non, se p ap yon dènye fwa paske kounya mwen sanse pou ou. Ou mèt mete m nan antre a la, se la ke m ap rive. Jak! E mwen wi patwon. Mete machin nan deyò pou mwen pou m ka fon soti kounya.